Sa di. Sa w panse menm? Tann dat n ap rele misye, li pa pikòp, li pa reponn telefòn, m pa konn sa k pase. Sa w panse? N ap ba misye yon 5 a 10 minit ankò pou m wè si l ka vini. Monchè, ale m deyò la ale menm. E misye konnen nanm nou vin la, li konnen. Pa janm wè nèg ap vin la Reggie, ap bay dandi wi papa. Ah, nèg la sou bil li, nèg la nan wout li. Sa li konn de nou. Mesye! Frè pa m. E nèg nan zòn nan nou ye? Kòman pou misye fè parèt, li wè nou kanpe yon kote epi li vin. Kisa w ye? Chèf ou ye? Kisa misye sa di? Brother, yon kesyon m poze. Èske nan zòn nan nou rete? Nou pa moun zòn nan, kote yon moun nou vini, nou oblije rete la, nou kanpe n ap tann moun nan. Mesye, nou pa konn moman sa nou ye la, nan ki moman nou ye la, nou pa konnen? Non, nou pa konnen non. Ou pa konnen se yon moman bwa kale li depi zòn nan pa zòn ou pa pase ladan l? An vle di menm isit la tou, menm isit la gen bagay bwa kale sa tou? Si isit la gen bagay bwa kale sa tou? Alò ou okipe misye k ap pale ou pa konn nan ki peyi nou ye la, pa Ayiti nou ye la non menm. Figi w tou sanble a figi nèg ki konn voye zam anba a deja. Okipe misye k ap ba w presyon tande mesye. Monchè Reggie, se konsa n ap oblije ale. Mesye, m pral dèyè popilasyon an pou nou la pou m konnen si se pa nèg bwa kale. N ap oblije ale. Tann mwen la, m ap vini. N ap oblije ale Reggie. Chè. Jan mwen wè sa ye la, n ap oblije ale paske nou pa nan zòn nou. N ap oblije ale. Pase janm wè pèp sa m anraje la frèm, ou genlè pa ou pa fè nouvèl ou pa wè anyen kap pase ou menm, ou genlè pa gen tan tou. Figi w make gang. Lè fini, wap vin kwense bouda w nan zòn yo lè wap kache. Nou wè w sanble a nèg ki konn voye vye zam ou Ayiti, nap fout ou bwa kale nan bouda w. Nou tou di w sa. Frè mwen papa, hey! Depi m tande de bwa kale sa, menm si m pat gen pipi, pipi tou kenbe m on fwa.